Mesye dam kòman nou ye? Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Ebyen jèn gason sa nap gade la ou pral pranl pou on moun serye pa vre? Ebyen ou twonpe wi. Lapolis mete lapat sou misye nan ayewopò Tousen Louvèti a avèk plis pase 100 000 dola ameriken nan menl. Lè yo poze l kesyon, li ta fè konnen se yon machin li sot vann pou 175 000 dola, vèt tankou pye pwawo. Ebyen, lè yo kontakte achtè a, li ta fè konnen li pa gen anyen pou wè ak sòm lajan misye di a. Ebyen, yo kontinye poze misye kesyon, li ta fè konnen li gen nenpòt 3 antrepriz k ap vann machin, gaz, elatriye. Se pa pou sèl lajan yo arete misye non. Misye s on nèg, tout papye ou wè nan men l yo se yon seri de fo papye. Sa vle di s on nèg ki nan fwod. Ou gen 2 zòrèy, ou gen 2 je, pa vre? Ebyen, m p ap pale anpil, ban m kite w swiv. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Isaac Junior Salvant se non endividi sa ajan Biwo Zafè Finansye ak Ekonomik, yon antite nan DCPJ, rive mete anba kòd nan jou ki sot pase yo. Jenn gason sa ki gen 40 lane enplike nan plizyè zak malonèt tankou fè fo papye, eskwokri, blanchiman lajan, trafik ilisit elatriye. Endividi sa ki jwenn dezyèm arestasyon l nan entèval yon mwa sèlman, te deja arete nan dat 9 jiyè 2022 a nan ayewopò entènasyonal Tousen Louvèti ak 132 236 dola ameriken kote li t ap tante rann li nan peyi Etazini. Pandan ajan lòd yo t ap poze Isaac kesyon sou sòm lajan sila a, li fè konnen li sot vann yon machin pou 175 000 dola ameriken ak prezante papye ki ta pwouve sa. Sepandan, lè ajan lòd yo tabli kontak ak achtè a, li te rive demanti enfòmasyon ki gen pou wè ak gwo sòm lajan sa a. Yon lòt bò, Isaac ta pral fè kwè li posede 3 antrepriz ki vann machin, gaz ak divès lòt materyèl. Sepandan, nan kad yon pèkizisyon anketè BAF yo reyalize nan dat 13 dawout 2022 an, 2 nan adrès antrepriz sila yo pa t egziste ditou. Epi twazyèm lan se yon kay vid ki twouve l ant ri Metellus ak Moïse nan lokal CKT nan Petyonvil. Pou kouwè l ye la, enstans ki konsène yo poze sele sou mezon sila. Jou vandredi 22 jiyè a, Biwo Afè Finansye ak Ekonomik la transfere dosye a nan pakè Kwadèboukè pou fè swit jidisyè yo. Sepandan, aprè yon korespondans te rive jwenn responsab DCPJ yo nan kad dosye sila, etid notaryal Louissaint an ta pral montre aklè ke se fo papye Isaac Salvant fè sou non etid la. N ap raple, anketè BAF yo te arete endividi sa a pou yon dezyèm fwa nan dat 5 dawout 2022 an, kote li te vin reklame dokiman vwayaj li ajan biwo sila a te sezi depi sou premye arestasyon l lan. Pou kounye a, Isaac Junior Salvant plase nan gadavi kote l ap tann swit jidisyè yo.